non, baz. Lovena Pierre. Hello, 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 hello. M ap tann plis moun moute sa pou m di an. Donk pou m di l apre sa pou m ka ale. Ou anfòm, Lovena Pierre? Hello, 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 kote moun yo, kote moun yo moute. Donk sa m ap di a pou m di l, epi pou m ka ale. Se premye live mwen pou ane 2021 an. E sensèman mwen vrèman enève, mwen vrèman enève e tèt mwen ap fè m mal. Donk menm lè on moun wè ou moute sou rezo sosyo, ou fè on videyo sou mwen, ou fè on live sou mwen, ou di nenpòt bagay sou mwen, ou wè m pa di w anyen, m pa moute, m pa vin demanti w, donk tout moun jije m mal, m pa vin demanti w, se pa paske ni se pa paske m pè w, ni se pa paske mwen pa ka moute pou m vin defann tèt mwen. Ok, like m sansib pou non m. M sansib, m trè sansib pou non m. E sa k fè sou rezo sosyo w ap jwenn tout moun ap pale, y ap di yon sèl bagay. Milova sot anba, e Milova t ap fè bòz a MK, Milova renmen ak ex Fedna. Yo p ap ka di plis ke sa. Demi ex fè yon videyo ki pa gen rapò avè m ditou, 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 ditou. Demi ex fè konnen ke mwen nan pwoblèm ansanm avèk Lion pou lajan feyton. Gen anpil moun k ap pale, k ap di de seri de bagay san ke yo pa menm konnen y ap jije mal. Wè mwen menm, pou ane 2021 ki rantre a, depi ane 2020 m te gentan fè tout sa m gen pou m fè. M te di nenpòt sa moun di sou rezo sosyo a, m p ap janm moute vin defann tèt mwen. Sa Demi ex fè a, ou konn sa k fè li just deranje m paske nou twò, m ka di nou twò byen avèk Demi ex, pou Demi ex ap aji konsa. Ou tande yon bagay, ou pa gen prèv, ou pa gen nil dwa pou moute pou ap sal non nou konsa. Sa se sal non li rele. M pa dakò l ditou, ditou, ditou. Mwen menm m pa t moute sou rezo sosyo pou m te vin, m pa t moute avèk bòz, m pa t moute avèk zen. Sa ka rive gen anpil medya ki vini, chak ti grenn bagay yo tande, yo pran l, yo melanje l, yo fè l fè zen. N ap gade nan screen ou wè m mete sou ekran live mwen an, n ap wè kote m te nan tounaj avèk Lion, m di a m achte bagay sou fich ou a. N ap wè li pa pran l pou anyen. Lion pa t ap janm gen pwoblèm avè m pou kòb. E se si moun k ap di konsa ke, lè moun jwe pou Milova, yo pa peye Milova. Ban m di nou yon bagay byen. Lè reyalizatè lan choute feyton an pou mwen, ok, li pa choute feyton an pou mwen gratis. Si yon reyalizatè choute 50 epizòd mwen, li choute l pou 1000 dola. Pou pi piti wi. Pou pi piti wi, li ka choute l pou 1000 dola ameriken. Lè yon feyton gen 15, 20, 30 moun ladan, 15, 20, 30 moun ladan, m pa ka gade yo nan je. E m pa ka leve lajan peye yon sèl moun tou. Donk, men pale sa nou konnen. Lè yon moun vini li fè yon videyo sou yon moun, san ke nou pa menm konnen bi, san ke nou pa menm konnen istwa, nou pa konnen anyen, nou tonbe voye vant nou, nou tonbe jije. Sè Pòtez se yon feyton m ta fè 50 epizòd. M tèlman wè l pa mache, nan 2 jou Sè Pòtez konn ap fè 44 mil view. Ok, lè m wè feyton sa tèlman pa mache, m di Fedna, ah, m ap kanpe feyton an wi, m ap fè l a 30 paske feyton an pa tèlman mache. Ok? Feyton pa tèlman mache, Fedna di m pa gen pwoblèm. M fè 30 epizòd. M peye Lion feyton an depi 23 desanm mwen peye feyton an. Ok? M peye feyton an depi 23 desanm, m peye feyton an. Ok? Imajine w kijan fè se jis nou nan mwa janvye, ok, nou nan mwa janvye, se jis an janvye pou feyton an ta vin fè diskisyon, ta vin fè pawòl anpil. Pandansetan, al gad sou paj, al gad sou paj Instagram mwen n ap wè kilè Lion te lakay mwen, ni sa tout Fedna yo te vini. Pandansetan m ap fè videyo ansanm avè yo 3 janvye, m ap fè videyo avè yo m poste sou Instagram. Si m ap fè, si mwen menm avèk Lion te nan diskisyon pou lajan, nou t ap nan diskisyon depi pou mwa desanm lan. Sa l t ap vin fè lakay mwen 3 janvye a tout madanm ni avèk tout 2 timoun yo? Sa l t ap vin fè? Mezanmi, se pa tout bagay nou tande, nou pa menm konnen. Gen yon moun gen dwa jis gen pwoblèm ansanm avè m oswa l gen pwoblèm avèk Fednaelle, li moute sou rezo, li poste nenpòt bagay sou li, ou menm menm ki se yon medya tèt pete, ou jis w ale w vini, ou pran videyo, ou tonbe fè videyo, ou tonbe pale de videyo. Pandansetan, ou pa konn bi bagay la, ou pa konn pye l, ou pa konn tèt li. Ou pa konn bi l, ou pa konn tèt li, m pa renmen sa. Lè nou wè yon moun fè videyo sou mwen sou YouTube, m pa moute pou m vin defann tèt mwen, e pa paske m pa sansib pou non m. M ap gade kòmantè, gen anpil moun ki ap voye moute, Milova sesi, Milova sela, Milova sela. Bon, poukisa? Èske nou konfime sa yo di a se vre? Èske nou konfime sa yo di a se vre? Wè mwen menm, m fè respè m. Pou moun pa site non m nan zen yo pou ane a. Kèlkeswa medya sou YouTube la pa site non m. Pa janm site non m. Nou pa bezwen ban m vizibilite ankò. Paske sa se kraze n ap kraze moun, sa se mechanste n ap fè. Paske nou pa ka pale yon bagay ke nou pa konnen. Nou pa ka jis tande yon moun di yon bagay, ou pa konfime sa moun nan di, ou jis moute. Se menm nou menm k ap kreye divizyon antre nou. Kounye a la, e si Lion fache epi Lion di se mwen k al di Dèmyèt, e li te nan pwoblèm avè m pou kòb, jis m bezwen sesi. E si li fache epi tou zen vin pete antre nou. Donk kounye a, èske w ap wè se yon bon bagay li ye? M pa renmen sa, m pa renmen sa lè n ap sal non moun sou rezo a pou granmesi. Mwen menm m pa t vin sou rezo sosyo pou zen, m pa t vin sou rezo sosyo pou bagay. M ka nou diskite, e sa fè n ap wè m pa janm moute vin live pou m vin denigre whatever moun li ye a. Ok? Donk silvouplè, silvouplè, pa site non m sou YouTube nan zen nou. M santi m bouke, m ase. Tout jounen zen, tout jounen pasi pala zen. Ba nou yon ti chans. Ba nou yon ti chans, nou e peche nou viv. Ba nou yon ti chans mezanmi. Oh! Non sa fè m mal, m sezi bagay sa. Ba nou yon ti chans pou nou viv. Nou strese nou. Tout jounen n ap veye si pa gon bagay k ap sot sou nou. Nou rann lavi nou enposib. Mwen menm pou tèt pa m m strese. M fè tout 31 desanm nan kouche lakay mwen, m ap kriye, m ap eseye chanje pou m wè si m ka chanje kèk bagay nan lavi m pou non m pa site. On ane fenk chanje n gentan ap pran non m n ap mete l nan zi sou rezo sosyo. Ban m di w yon pawòl. Ou wè sa k te pase antre mwen ansanm avèk Widiana a, li te pase anndan lakay mwen. Ok? Li te pase anndan lakay mwen, li pa t, nou pa t la. M pa gen nil dwa pou m moute sou rezo sosyo, pou m vin live, pou m vin jistifye, pou m vin defann tèt mwen nan anyen. Widiana li moute, li di tout sa l di yo, kenbe l, kenbe l. Nou, tout moun k ap jije m mal yo, jije m mal. Ok? Donk moun ki pou kwè nan mwen yo ap kwè nan mwen. Ok? Sa enerve m mezanmi, tout jounen Milova, Fedna, sesi, nou bouke. Kreye yon lòt bagay, pale de yon lòt moun, ba nou yon ti chans. Ba nou yon ti chans, nou nwi nou twòp, nou rann lavi nou enposib. N ap mal manje, n ap mal bwè, nou strese akoz de menm nou menm ankò. Tout jounen nou pa ka nan zen, gen de zen k ap soti sou do nou, nou pa menm konn pye l, nou pa menm konn tèt li. Li pa bon sa nap fè a. Nou menm tou nou gen fanmi, nou gen manman, m gen manman, m gen frè, m gen sè, m gen fanmi, yo strese lè yap gade tout jounen moun ap di m betiz sou rezo sosyo, moun yo pa konnen m ni an pent ni an penti, moun yo jis wè m. On ane fenk chanje, nap eseye chanje tèt nou. Fedna fè on live, m panse n tap aprann de sa. Nou moute, nou moute, nou pale, ou anpil moun ap poze m kesyon, Widiana live, Widiana di dis, Widiana di dat. M di cheri, Widiana gen dwa pou l di tout sa l vle nan live li. Sa se live li, li fè live li, telefòn li pou li, m pa peye entènèt pou li, li gen dwa pou l di tout sa l vle. M gade tout moun ki joure m yo, m gade tout moun ki jije m yo, m gade tout moun ki di m egri yo. Men nou ase! Nou rann lavi nou enposib! Oh! M pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk lòt la pou nou moute pou nou fè yon videyo, n ap chache mete tout moun nan divizyon. Sispann! Pa site non m nan zen nou sou rezo sosyo. Pa mete non m nan okenn zen nou, oke? M sezi bagay sa. Franchman nou moute, nou moute m ap bagay, m ap pale ansanm avèk Dèmiyè TV. M di Dèmiyè konsa, tout pòs m wè, m tande m tande, m fin peye Lion, menm Daïsha lakay mwen pa konn konbyen kòb m peye Lion. Menm Daïsha pa konn konbyen kòb m peye. Kòman yon moun rezo sosyo ta pral fè konnen m te ba li yon tan, m pa t fè sesi. Moun nan moute li fè yon videyo kòmsi se yon bagay li konfime. Mwen santi m bouke, m santi m bouke, m pa kapab ankò. Nou site non m nan twòp salte, m santi m bouke. M gen fanmi lè ap gad bagay sa yo li deranje yo. M bouke, m bouke. Ban m lapè m silvouplè. Fè kòmsi m pa t egziste sou rezo sosyo a. Sispann site non m. Pa site non m nan anyen nou sou rezo sosyo ankò. M pa gen anyen ansanm avèk lòt la. Pou n vini pou n kreye yon videyo konsa, pou n ap bagay paske w tande yon moun di. Ou tande yon moun di, ou alèz avè m, m pale ansanm avè w, m di men sa, men sa, men sa, pou m moute w fè yon videyo konsa. Poukisa? Poukisa? Epi yon kèk moun menm ap tonbe di betiz. E san m genyen tou. Lè yon moun fè yon videyo sou mwen, m moute w anba yon paj mwen, moun ap antre nan manman m, moun ap di m dis, moun ap di m dat. Yo pa konnen m ni an pent ni an penti. Avan m te moute sou YouTube la, m te ret chita sou ban lekòl. Donk depi YouTube kanpe, m pral travay pou m toujou still peye bill mwen. M strese, m santi m bouke, ban m vag. Pa site non m nan zen nou pyès sou rezo sosyo ankò. M pa wè poukisa depi n parèt Milova pa si Milova pa la nou te mèt tande yon bagay nou pa konnen Milova dis Milova dat ban m tan m. Ban m tan m silvouplè. Kèlkeswa moun li ye sou rezo sosyo a, kèlkeswa sa w tande de mwen an, pa site non m. Pa site non m nan pyès zye nou. Gen yon pakèt avoka di dyab sou rezo sosyo, kòmsi se sen yo ye, yo pa konn fè anyen, yo pa konn fè erè. Depi yo tande yon videyo sou yon moun, yo se sèl chèf pou y ap denigre moun, yo se sèl chèf pou y ap pale, yo se sèl chèf pou y ap vin parèt, pou y ap antre nan vi w. Se kòmsi y ap viv anndan w, yo konn tout sa w ap fè, yo konn tout sa w ap sibi, yo konn tout sa w ap regle. Nou sispann, lè nou wè yon moun, nou pa konn moun nan ni an penti, ni an penti, yon moun fè yon videyo sou yon moun, ou pa ka di byen, pa di mal, ou pa konn kòman bagay la te ye, de moun nan diskisyon, nou pa konn kisa yo te genyen, ou pa ka di byen, ou pa di mal, ou jis gad videyo a ou fini. Sispann denigre nou, nou gen sant, ou e moun ki non nou, nou gen pou n gen pitit, nou gen pou n gen fwaye nou. Kisa n ap kite pou pitit nou demen? Èske n te wè m moute sou rezo sosyo zouzie? M fè 200 000 abone ke Bondye tande m. Se nou k ban mwen, nou abone avè m san m pa fè zen, san m pa fè bòz. Ban m lavi m, kite lavi m anpè. Nou strese m, antouraj m ap strese m, nou menm ankò ap strese m ankò. Depi m fin fè tounaj depi dezyèm semèn mwa desanm. Jiskaprezan m poko janm fè tounaj ankò. M pran ti tan pou m reflechi, m pran ti tan pou m reflechi. Lè m nan tounaj kisa m dwe di, kisa m pa dwe di. Chak jou m ap pale a tèt mwen pou m yon lòt moun. Poukisa n ap fè sa? Poukisa n ap fè sa? Depi n tande yon bagay, nou pa konn pye l, nou pa konn tèt li. Moun nan jis gendwa pa vle wè m, epi l poste yon bagay sou mwen, boup ou vini ou pran l ou fè yon videyo ansanm avè l. Li raz. Pa site non m ankò, silvouplè. Lè m te fenk moute sou rezo a, m pa t jwenn pyès medya t ap pale de mwen, m pa t jwenn pyès moun t ap poste de mwen. Dayè, pa gen okenn videyo nou ki toujou nan avantaj nou. Se toujou denigre n toujou ap denigre nou. Ban m yon ti chans. Ban m yon ti chans silvouplè. Ba nou yon ti chans. Nou strese nou, nou ba nou pwoblèm. Kòman? Yes, gen bon medya sou rezo a, lè y ap eksplike yon bagay. Gen moun lè yo wè yon videyo, yo pa konn pye l, yo pa konn tèt li, yo pa pale de li. Men nou strese m. Oh! Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou byen. M gen chanèl YouTube mwen. M la m fè l pou m mete feyton. M fè l pou m live, pou m satisfè fanatik yo. Mwen fè l pou m okipe tèt mwen. Paske se yon biznis li ye. Ok? Jounèlman li ta kanpe, m a still toujou ka okipe tèt mwen. Paske menm lè te gen YouTube, m te toujou al lekòl e jiskaprezan mwen lekòl. M gen okipasyon. Ok donk ou menm avoka du diable ki pa konn moun ni an pent ni an penti lè n tande yon video sou moun nou pa konn pye l nou pa konn tèt nou ki tonbe ap jije ki vini ki tonbe ap di sa n pat sipoze di nou menm sent ki pa janm fè erè ki pa janm nan pwoblèm avèk pyès moun bwavo pou nou bravo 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 bann sen bann sent on sèl bagay Pa gon jèn fanm ki pa fè erè, pa gon jèn fi ki pa konn gon moun li konn nan pwoblèm ansanm avè l, pa gen yon moun ki pa konn nan pwoblèm avèk yon moun, pa gon moun ki pa gen gwo san, pa gon chak moun k ap viv sou tè a gen defo. Nou menm, lè nou tande yon bagay sou moun, nou pa konn pye l, nou pa konn tèt li, nou moute, nou vini, nou tonbe denigre moun. Sa fè m mal lè m ap gade de seri de kòmantè, moun ap pale, moun ap jije san ke yo pa konn anyen. Dènye san ke fè yon videyo, gon pakèt moun k ap jije, k ap pale, k ap di dis, k ap di dat. Lè yon gen yon feyton sou youtube la li pa mache nou nou bat bravo nou menm ki pa ki pa fanatik mwen wi feyton lan pap mache men lèl pa mache a tou cheri li pa bay kòb lèl pa mache a li pa bay kòb tou se lè feyton mache li bay kòb donk kontra nou peye selon sa ki rantre nou peye selon sa ki rantre e se si m pat janm gen pwoblèm ansanm avèk lion pou kòb lion M toujou di nou sa. Wap gade swiv byen, gade mwen menm, gade Lion, gade Fedna pou wè, gade Dany pou wè, wap wè se 4 moun ki trè edike. Donk banm lapè m. M bezwen lapè m, ok. M bezwen lapè m. Silvouplè, fon ti eseye, banm yon 6 mwa, banm yon 6 mwa poz. Banm yon 6 mwa poz. Sispann site non m, sispann mennen m nan zen. Lè m tande yon moun pale de mwen, fè kòmsi n pa wè m. M bezwen lapè m! M santi m franchman tèt m ap eklate tout jounen m moute sou rezo a. Milova pa si, Milova pa la, nou tande yon bagay, nou pa konn pye l, nou pa konn tèt li, nou bwa, nou bwa, nou bwa. Èske n ap viv lakay mwen? Èske n ap viv anndan m? Èske n se zanmi m? Èske n nan antouraj mwen? Èske n konn jan m ap viv? Hein? Poukisa nou pa sispann? Sispann! M pa janm aplodi kèlkeswa moun ye a sou nenpòt moun li fè videyo a. Paske lè yon moun fè yon videyo ki li pa pale an favè m, lè yon moun fè yon videyo mal de mwen, lè m ap gade kòmantè a m wè jan l fè m mal, m p ap janm aplodi lè l fè l de yon moun ki mal. Ou wè mwen menm, M mande nou lapè pou 2021 an. Dayè ou wè m pral lekòl. M pa chita la sou m pa menm gen tan sè, m pa menm gen tan menm. W ap wè m konn ap nan 10, 15 feyton, m konn ap fè pil feyton met sou chanèl mwen, w ap wè sa chanje paske m bay tèt mwen yon lòt okipasyon. Ok, m bay tèt mwen on lòt okipasyon. Silvouplè, n ap gade m wè m rete sou silans mwen. On pakèt moun, m pa ka konprann yo. M ret sou silans mwen, oh wi, Milova vin silans, Milova ou pa ka konprann Milova. Lè m te anlè, m te fè konprann m anlè, m di si m dat. M rete sou silans mwen. Pou ane 2021 an, m fè tout efò m pou non m pa t site nan zen. Boum! On janvye poko menm fini, nou gentan ap kreye zen sou do m. Poukisa? Poukisa? Eksplike m poukisa? Hein? Eksplike m. Oh! Gad yon kip nasyon mezanmi, nou renmen detwi pwòp san nou, nou detwi pwòp, menm lè Demix ta fè yon videyo, ou pa konn pye, ou pa konn tèt pawòl la, ou janm wè Milova sou yon kòmantè yon moun anba sou rezo sosyo ap denigre moun? Non. M santi m bouke, m bouke, antouraj mwen son pwoblèm, nou tout, n ap viv, n ap viv yon kote, n ap viv yon kote, ou pa konn kiyès pou fè konfyans, m peye pwòp kay mwen m pa ka fè tounaj ladan, tout moun peye pwòp kay yo pa ka fè tounaj ladan, yo pè, moun ki nan antouraj ou ap ba w pwoblèm, moun YouTube ap ba w pwoblèm, m strese franchman m pa gen tèt pou m panse pou m ta ekri yon feyton ankò, se san m genyen. Ok se sa kap koule nan venn mwen. Lè yon moun ou moute ou fè yon video sou mwen kit ou te fèl byen kit ou pat fèl byen. Lè yon moun vini li chita lap denigrem anba yon video e se si lèm konnen se manti moun nan ap fè sa deranjem konplètman e se si manmanm gen telefòn frèm gen telefòn m gen fanmi m pa yon bèt lage lèn chita nou fè yon video nou denigrem se pa sèl mwen menm kap wèl lap deranje fanmim tou. Lap deranje fanmim. Silvouplè, silvouplè, m priye nou an gras, pa fè video sou non Milova. Fè kòmsi Milova pat egziste, pa banm vizibilite ankò. J'en ai assez. M ase, m pa kapab ankò. Tèt mwen ap eklate. M chita m ap fè ti afè m sou Instagram, m ap mande fanatik yo pou yo poze m kesyon. E wè m wè yon lis mesaj ap moute. E pa m tande nan zen a Lyon, e pa m tande nan zen a Lyon. E pa m di kòman m nan zen a Lyon. M moute, m ale m vini lè m gade, lè m gade m wè, m wè, m wè. Pil moun ap di m betiz. Poukisa w di m betiz? Èske w konnen m? Ou pa, èske w konnen m? Non. Èske w konn, èske w konn si se vre mwen nan diskisyon a Lyon? Non. Konbyen kòb ou konnen sipòtèz rantre? Ou pa konnen. Konbyen kòb ou konnen m bay Lyon? Ou pa konnen. Lyon k di w sa oswa Milova k di w sa? Ou wè, m tèlman vin solo. 1, m pa fè tounaj lakay mwen. 2, m retire yon pakèt moun sou mwen. M ka di se sèlman, wè, m retire yon pakèt moun sou mwen. M rete lakay mwen. M di m ap pran tout mwa janvye a pou m reflechi. Jiskaprezan, depi lè ane a rantre, m poko al nan yon grenn tounaj. M kouche lakay mwen, m ap reflechi, m ap panse kòman pou m chanje lavi m pou non m pa site mal sou rezo sosyo a. Kounye a, pou yon moun ou anke parèt, ou anke poste yon bagay sou Facebook, pil moun gentan ap pran l ap fè videyo. Sa k di sa l di a e ki gen li. Silvouplè, m priye nou an gras, moun ki te konn ap banm vizibilite yo, pa banm vizibilite ankò. Pa banm vizibilite ankò. M santi m bouke. Ou wè m te kite inivèsite m pou m te rete bay sinema tout vi m, tout mwen menm, m chwazi fè bak, m chwazi al lekòl, m ba yo chak 50 50 kounye a. Feyton mache, mèsi. Li pa mache, mèsi. M bay inivèsite m tan m kounye a. M santi m bouke tout jounen, yon pakèt moun ap di w betiz maten, midi, swa. Ou pa konnen yo ni an pet ni an peti, yo pa konnen w, yo pa konn vi w. Poukisa? Poukisa èske n pa gen fanmi? Èske n pa gen ti sè? Èske nou pafèt? Èske nou pa janm fè erè nan vi n? Èske nou pa janm nan diskisyon yon moun? Èske nou pa janm nan pwoblèm? Hein? Èske ou pa konn rive yon kote ou nou rive w ap viv ansanm avèk yon moun ou pa ka viv ansanm avè l, ou ba l distans li? Nou pa konn fè sa? Sa vle di nou menm youtubeurs yo, nou menm, se sèl nou menm ki gen pwoblèm, se sèl nou menm ki fè, se sèl nou menm ki pa bon. Oh! Yon sèl bagay m ap di nou. Yon sèl bagay m ap di nou. Ok? Sispann. M kwè se dènye live m fè. N ap wè ane a chanje. M pa fè live. Fedna ta pral fè live, m te lakay li, m ale, m vini, m ale. Li fè yon bèl live. M chita m gad tout live la nan telefòn mwen. Li fè yon bèl live, m chita m gade live lan. M pran tan m. Jiskaprezan, m poko janm al nan tounaj. M pran tan m ap reflechi pou m chanje. M poko ka ekri yon grenn feyton. Tèlman m strese. Tout jounen mwen menm, tout jounen sesi, tout jounen entèl. Nou gen yon vi tou, nou gen mari, nou gen pitit, nou gen vi, nou gen fanmi, nou gen fanmi mari nou k ap gade nou. Lè yon moun moute l pale de nou, kòman l pral pran l? Tout moun pa panse menm jan, tout moun pa gen menm panse, tout moun pa panse menm jan. Ou ka gade yon videyo, ou wè l yon jan, entèl gade l li wè l yon jan. Mwen, mennaj mwen gen fanmi, l pa yon bèt lage, lè l ap gade tout bagay sa yo. Moun ki nan vi m nan, lè l ap gade yo, li gen dwa konprann li, men gen lòt moun ki p ap konprann li. Ba nou yon chans. Ba nou yon chans silvouplè. Nou menm pou tèt pa nou, nou gen pwoblèm pèsonèl nou, nou gen pwoblèm nan antouraj nou. Ba nou yon chans. Imajine w pou wè, nou pa ka fè feyton lakay nou. Nou pa konn kiyès pou n fè konfyans. Moun nan ap pale ansanm avè w, l ap anrejistre w. Moun nan tou, moun nan menm lè w soti lwen ansanm avè l, li toujou bezwen yon bagay pou l, li toujou bezwen yon prèv de ou pou l poste, poutèt pou l ka detwi w pa rapò a pozisyon w. Menm antouraj ou ap trèt ou. E menm antouraj ou ap trèt ou. Sa ap di, m p ap fè feyton lakay mwen ankò, paske m pa konn kiyès k ap antre lakay mwen. M ap pa fè feyton lakay mwen, paske m pa konn kiyès. Si w ap pale ansanm avèk moun nan, menm yon blag ou pa ka bay nan yon tounaj, ou oblije strese paske w pa konn kòman l pral rapòte l bay moun ou bay blag lan sou li. Si m ap manje yon manje, m te gentan vire do m, m pa ka manje l ankò, m strese paske m pa konn sa yo met ladan. Nou strese pou tèt pa nou. Nou strese pou tèt pa nou. Ou menm lè w wè yon videyo vini ou di yon grenn betiz, èske w si ke sa moun nan di a li a 100 pou 100? Non. Èske sa moun nan di a ou konnen l, ou konnen l de la tèt o pye? Non. Oh! M gen fanmi, m gen manman, m gen paran, lè y ap gad sa bagay sa yo, lè y ap gad kòmantè sa yo, yo deranje m. W ap antre nan manman m, gon moun ki antre nan manman m anba videyo de mwen sa, èske w konn manman m? Èske manman m se zanmi w? Èske se zanmitay ou? E mwen k zanmi w? Nou konn wè m moute sou rezo sosyo m poste manman m? Nou pa wè dènye mwa la m vini m poste, m poste mennaj mwen an. Aprè sa m achive tout foto nèt. M gen m gon vi youtubèz, m pa gon vi vi pèsonèl, mwen pa gen rapò avèk youtube, facebook. On sèl bagay m ap di nou. Sispann site non m. Sispann site non m. Si n bezwen m kite youtube la pou nou, kòm m retounen lekòl, m ka kite l pou nou. Kòm nou konnen san youtube pyès moun pa ka viv. E lè pa t gen youtube, tout moun te konn viv. Ok? Sispann site non m. Lè nou tande yon bagay, non cheri m pa choute fey, m pa fè feyton lakay mwen. Depi mwa desanm m kanpe feyton. Depi avan 24 desanm m kanpe feyton. Jiskaprezan m pa gen kouraj pou m fè tounaj. M kouche, manje, m kouche lakay mwen, menm lari m pa pran, m ap panse pou m bay tèt mwen yon lòt direksyon. M pa renmen sa. M pa renmen sa. Gen anpil moun ki di èske sa w di a ou sur de sa dènye ex. Paske m pa kwè Milova ap nan zen a Lion pou lajan. M pa kwè tout sa di yo pa kwè, sa di yo pa kwè, sa di yo pa kwè. Men gen yon pakèt moun kòmsi yo sur de sa, yo te la, yo mete, yo mete, yo mete, yo mete, yo mete, yo mete. Oh! Nou pa gen fanmi, lè n chita n ap antre nan manman yon moun ou pa konnen. Ou pa gen manman, kòman w santi w lè yon moun antre nan manman w? Kòman w santi w lè yon moun rantre nan manman w? Paske nou se youtoubèz, paske nou se figi piblik, tout moun gen dwa pou moute rezo sosyo, pou denigre nou, pale sa yo pa konnen. Mwen m gon avni, mwen m gon vi pèsonèl, m gen, m gon, m gon, m gon tras pou m kite pou pitit mwen. E sa fè nou wè lè m te moute sou rezo sosyo, m pa t moute ni nan vann kò m, ni nan pran mari moun, ni nan fè bòz, ni nan, ni nan eksplike vi prive m. On sèl bagay m ap di nou, pa site non m. Pa site non m. Ou wè mwen menm, m pa t janm te konn moute rezo sosyo pou m vin denigre pyès moun, pou m vin fè zen avèk pyès moun. Moun moute sou rezo sosyo. Pandansetan, pandansetan ou menm, ou wè, ou wè aprè Widiana te fin fè live li an, m wè live lan, m gade live lan. M pa di ni moute, ou wè, kite m fin fè live lan wi. M pa di ni moute, m pa di ni desann. Gen yon pakèt moun k ap joure, gen yon pakèt moun k ap di m betiz. Gen moun ki menm arive di konsa mwen egri paske feyton Widiana ap mache. Non cheri, m pa ka egri paske feyton Widiana ap mache. M pa, se pa, se premye feyton Widiana ki gen mache. E mwen menm te toujou gen feyton ki konn mache. Si n pa si n si n byen raple n ap sonje Se fòt ou manman. M te choute Se fòt ou manman, se Widiana ki te jwe wòl manman m ladan. Widiana te kite feyton an plen tounaj, li pa t vle vin choute. Paske poutèt malgre poutèt yon ti diskisyon ki te gen, li pa t menm gen rapò. Hein, li te kite feyton an, se kout plim pa m m te fè, feyton an t ap fini a 30, m te oblije fini l a 20 epizòd. Ok, Widiana te moute live, li te di m konn dòmi sou ravèt, m konn leve sou ravèt, m se fanm anba, m dis m dat. Menm yon jou, èske n te wè m moute sou rezo sosyo vin defann tèt mwen, ni vin pale, vin vin site non Widiana mal? Jamè n pa t janm wè Milova fè yon bagay konsa. Moun k ap jije, moun k ap di sa yo pa konnen. Se fòt ou manman, m t ap fè 30 epizòd. Depi sou konbyen epizòd Widiana te kite l? M fini l san li, m fè 20 epizòd. Si m ap choute yon feyton ansanm avèk yon moun, ou sipoze respekte m. Si w di m yon mo k deplase, m ka chwazi di m p ap kontinye jwe avè w ankò. Paske ou menm ou jwe pou mwen, n ap jwe, nou te fè echanj. Ou jwe pou mwen gratis, mwen jwe pou ou gratis. Ou fè m yon bagay ki pa sa, ou di m yon mo ki deranje m, m konnen mo sa pa ka pami moun, se moun ou ye, mwen m pa moun, mwen menm m rete nan limit pa moun mwen, m retire w nan feyton, m ap fè kout plim pa m. Ou menm degaje w nan feyton pa w fè kout plim pa w, rezo sosyo pa t bezwen konnen, paske lè w te lakay mwen ou te trete m gwo, gwo betiz ou te trete m nan, pa t gen pyès moun moun sou YouTube ki te konnen. Èske nou wè m moute, m vin fè live, m vin jistifye m de Widiana? Non, m kite l di sa l di yo, fanatik yo lapide m, bravo pou li, li byen pase, men kanmenm m konnen gon jou tou, gon moun k ap moute vini. E si gen de seri de moun nan feyton l te jwe k ap moute, ki t ap pale, li kraze feyton yo, pa t ap gen dlo k pou te lave l. Kòm se mwen menm, si yon moun joure m, m pa gen san. Hein? M pa gen san, se nou menm ki gen san pou yon moun trete m gwosè mo l trete m nan pou m te wè m kanpe devan kamera ap jwe pou li ankò. E se si gen anpil moun ki pa pale avè m pa rapò a sa Widiana fè m deja. Gen anpil moun lè yo wè m nan kòlèt Widiana, yo di Milova w konn manje sa moun pa konn manje depi m ka wè w tounen nan Widiana. E nou tout la wè sou rezo sosyo a, Widiana konn ap mande antant mwen di non m pa dakò. Paske m konnen se yon moun ki maledve, li di moun nenpòt sa l vle e m pa pran sa nan men yon moun. Depi yon moun ou vin ou derespekte m, mwen menm m ap klase w nòmalman e m retire w nan kòlèt mwen. Nou menm paske l fè yon live, li vini li bay vèsyon pa l, epi nou menm nou vini nou tonbe di m betiz. Nou tonbe m di m betiz, nou tonbe di m egri, paske feyton m p ap mache, paske dis, paske dat. M pran yo ak tout fòs, ak tout kouraj. Èske n te wè mwen menm m te vin moute, m te vin jistifye m? Èske n te wè mwen menm m te vin moute, m te vin pale? Non. Tout moun di tout betiz yo vle. Men, se pa sèl mwen ki konn kite feyton. Li menm li konn kite feyton moun nan wout tou. Ok? Li menm li konn kite feyton moun nan wout tou. Lè l te kite se fòt ou manman. M te moute vin fè live. Non, m pa t moute vin fè live. Donk pale sa nou pa nou konnen. Ok? Pale sa nou konnen. Non, pale sa nou pa konnen, sa deranje m lè yon moun moute, ou wè yon moun fè yon live, ou pa konn pye l, ou pa konn tèt li, yon moun fè yon videyo, epi ou menm gade valè moun ki pale byen, gen de seri de moun ki di non, m pa kwè Lion ap fè yon bagay konsa, m pa kwè Milova ap fè yon bagay konsa. Yow! Depi w konnen m enpòtan pou ou, m jwe nan yon pwojè pou ou, m enpòtan pou ou, ou sipoze ban m respè. Tout moun ka gen fout, tout moun ka gen yon mèrd ansanm avèk yon moun, men avèk limit. Ou depase, w trete m yon mo w pa t sipoze trete m, e nòmal pou m di m kanpe. E w jwe pou mwen, m di w m kanpe w, m kanpe w, m a fè kout plim pa m. Pa gen rezon pou w ap vin pot moun rezo sosyo plent pou mwen. Lè sa t ap fèt la, èske moun rezo sosyo te konnen? Lè n t ap byen ansanm la, èske n te vin mande moun rezo sosyo? Nou te fè l antre nou nan telefòn. M ap tou di nou sa. Nou santi di sou rezo sosyo, gen anpil moun ki pa gade nou, paske nou parèt lèd, nou parèt sal, nou pa yon egzanp pou pitit yo ankò. Ann sispann, lè n gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, chita reflechi di, èske m pa t antò? Èske m pa t di l yon bagay ki deranje l avan m moute pou m vin denigre l? Tout bagay nou se YouTube. Wi, ann pran egzanp Anabèl, m fè gwo zen avèk Anabèl. Nou janm wè Anabèl vin moute ni sou stati l ni sou YouTube li vin pale mi de Milova. Mwen ansanm avèk Fedna, nou toujou fè diskisyon. Nou toujou fè diskisyon. Yes m son sanwont m pat sipoze la nan pitit sa ankò. M at bèt li, men gon bagay ki rele kè sansib. E paske m te gen kè sansib ki fè ki fè m te tounen nan li. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. Li mèt moute rezo sosyo paske se abitid li. Mwen menm m pa gen abitid moute rezo sosyo denigre moun. Ok? Li mèt moute rezo sosyo toujou denigre Milova pou l parèt byen. E sèl sa m ap di piga nou site non m ankò. Paske m santi m ase, m santi m wont lè yon moun ap di nou pa yon egzanp pou pitit mwen. Kisa n ap pote pou pitit mwen? Zen? Kisa n ap pote pou pitit mwen? Mache gouye? Ki egzanp nou pote pou pitit mwen? Goumen pou nèg? M santi m wont, se san m genyen tou. Oh! On bagay pale lakay mwen, nou nan yon diskisyon, sa rete antre nou. Ou monte rezo sosyo, ou vin jistifye tèt ou. M pa jistifye tèt mwen. Ou menm ki gad live li, ou menm ki gad videyo l la, di èske se vre moun nan ka kanpe li tonbe di yon moun betiz san moun nan pa fè l anyen? Èske l ka rete di moun nan yon sotiz san moun nan li menm li pa t di l yon bagay? Moun nan jwe nan feyton ou jwe nan feyton pa l. M ap di sa pou tout moun, tout aktris YouTube yo. Yo jwe nan feyton ou jwe nan feyton pa yo, yo vini a midi inè. Yo nan feyton pa yo, yo vle ou menm pou vini a dizè. Li pa fèt konsa. Ou ka gon pwoblèm, ou ka gon reta, ou vini 10, onzè. Men e pa toutan ou leve midi inè w ap parèt nan tounaj moun, epi ou met cho nan tounaj pafwa moun nan vini a dizè, moun nan pa reta avè w. Ou konn sa, nou konn sa k pase, avocat du diablo, moun di dyab yo, moun k ap pale sa yo pa konnen, moun lè yo wè yon moun poste yon videyo, yo tonbe lage tout vant yo, yo tonbe pale, yo tonbe di dis, yo tonbe di dat, yo tonbe jistifye, yo tonbe denigre yon lòt san nou pa konnen. Yon sèl bagay m ap di nou, kòm nou menm nou se, nou se, nou se, nou se, Nou se sen, nou pa konn fè erè, lè yon moun di nou yon mo, nou pa konn reyaji, bravo pou nou. Ok? Bravo pou nou. M santi m wont, m santi m jennen lè w tape Milova sou YouTube pou wè valè bagay moun ap di de mwen, e san m genyen tou. Li pa pote fwi pou mwen lè yon moun moute ap denigre m pou w antre anba live la pou wè se betiz, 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 betiz. You nou tout la pa ka met tèt nou ansanm. Si sa fè yon feyton, feyton an mache, sa sipoze egri. Si sa gen yon pozisyon ke yon lòt, sa sipoze egri de sa. Nou pap met tèt nou ansanm, nou ap pale lòt mal, nou rann lavi moun enposib, antre nou menm nap fè chichi chichi, moun pa ka fè yon blag sou yon moun nan yon tounaj, paske yo pa konn kòman nou pral pote l ale, moun nan santi l strese, lè w vin lakay moun nan wap pale a moun nan, moun nan oblije rete humm, mwen se yon pakèt moun sou mwen san ke yo pa fè m anyen, paske m pè yo, m pa vle pou non m vin site nan zye pou tande Milova te di, Milova te dat. Nou santi di nou menm aktris MK Agency yo, maten se nou, aprè se nou, aprè nou tankou ti chyen. Fò n sispann lè n gon bagay ansanm avèk on moun, nou konn nan pwoblèm, nou konn nan pwoblèm ansanm avèk, tout moun konn nan diskisyon. Fò n sispann ansanm avèk bagay sa. Fòk nou sispann, nou raz, nou lèd. Pa pandan se tan nou wè gen moun ki still kontinye ap gad feyton nou, epi lè gon diskisyon gen moun ki pran pou nou, pou n panse pa gen de seri de moun ki pa vle wè nou. Kòman n santi nou jan MK prezante nou sou nèt la epi tou MK depoze nou poutèt zen. Sa fè m reflechi anpil. Paske si MK k mete m la, MK pou bokou ladan, m ta toujou renmen jwe nan feyton MK. Kòman n santi nou pou nou MK fè 2, 3, 4 feyton nou pa ladan? Nou ta eseye chwazi chanje. Ok, si m gon bagay a Milova, l ap ret antre nou, petèt nou ka jere sa, n ka rive nan yon pozisyon nou re byen ankò. M pa oblije moute sou rezo sosyo pou m vin denigre l. Hein? Kijan nou santi nou? Depi lè m fin wè pòs MK, m santi m kriye, sa fè m mal. M pran anpil tan pou m reflechi, m di bon fòk m chanje tèt mwen, fòk m eseye chanje pou m wè kòman, kòman, m pa konnen on lè konsa, kòm tout moun konn gen padon, kòman MK on lè l ka di bon Milova m envite w sou on pwojè, kòm m wè w pa janm nan zen ankò. Nou menm aktris MK Agency sa vire tounen se nou menm tout sak pa bon, tout vye dosye, tout sak pa bon nèt sanble avè nou. Men nou konn kad rezo a. Fò n mèyè chanje. Fòk nou mèyè chanje. Lè yon moun di yon bagay de yon moun, ou wè moun sa l ap pale mal de moun nan, ou jis retire kò w, pa ajoute. Lè w vin ka moun nan, ou vin nan tounaj, sispann veye sa k ap pase lan tou lakay li pou al rele medya pou al eksplike. Oh! Nou strese moun, mwen menm pou tèt pa m strese, jiska prezan m poko fè tounaj paske m pa konn kòman m pral kanpe, m ap eseye di ok, m ap vin nan tounaj, m ba w sèn, m ba w sèn epi w fin jwe m al lakay mwen, men m pa gen karaktè sa, m pa gen karaktè sa, m pa ka vin nan tounaj pou m min tankou m tankou yon dragon, pou m pa ka ri, pou m pa ka bay blag ansanm avèk sa, ou pè pale, paske lè w pale, ou pa konn kòman yo pral pot pawòl la ale. Sa pap mennen nou oken kote, tout jounen nou tankou chyen manje chyen, bann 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 staff MK Agency sa yo la plupart de yo, nou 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 raz. Ou santi w alèz lè w moute w live ou di yon tenten de Milova epi pil moun ap denigre l, ou bat bravo, men pa bliye w sou rezo a tou, gon gon jou kap pou ou, lè w ap gad kòmantè yo, yap fè w yap fè w byen, oswa yap fè w mal. Lè yon moun fè yon videyo sou ou jan l fè w mal la se konsa l fè m mal. Se konsa l fè m mal tou. Nou konn sa k pase? On sèl bagay m ap di nou, gen yon pakèt moun, m kwè pou yo ka konprann sa m ap di yo a, se plake pou yo ta fè pou yo ta tande sa m ap di a. Wè mwen menm, m rete nan limit mwen, m rete nan silans mwen, m bay anpil moun limit yo. Wè mwen menm lè m razè, lè m pa gen kòb, lè m grangou, on sèl moun ki konn sa. Mennaj mwen, oswa m rele Fedna, oswa m di Lion, prete m on ti kòb. A votre plaisir, Milova m prete w. Lion konn prete m kòb, m ap vire l, m ap tounen l. Yo p ap janm gen pwoblèm avè m pou kòb feyton. Ok? On sèl bagay m sonje, Lion vin nan tounaj, li fè, yo atis, konsa w peye yon Lion? M di a ou konnen, nou peye selon sa ki rantre a. Sa sèlman. Kèk moun ki tande sa nan tounaj, ki manke pran l, ki al poste, ki voye l ba yon fake paj, oswa al kreye yon fake paj, li poste l sou rezo a, men ni. Men ni. Kòman nou santi nou? Mwen menm depi lè MK fin fè pòs la, m ap eseye chanje tèt mwen. 31 desanm m kouche lakay mwen, m priye, m kriye, m ap mande Bondye chanjman. Yes, m gen gwo san. Men m mande Bondye chanjman. Fòk nou mèyè mande Bondye chanjman tou. E nou menm tou lè w moute sou yon paj, ou yon moun ap denigre yon moun, w ap aplodi, w ap denigre moun nan tou, sonje w gen pitit. Li kòmantè yo tou pou wè si se te ou menm, si e te ou menm kòman w t ap santi w. Nou raz, tout sa k pa bon yo nèt se pou nou menm medam MK Agency. Menm lè MK Agency kraze, nou still toujou rete MK Agency paske nou se yon fanmi. Nou se yon fanmi. Oh! Sa te byen ansanm avèk sa, sa manke tonbe yon bagay, li tonbe tire pwen, menm lè l konn bagay la pou l ka parèt pou pi bon, se kòmsi se yon sent ki pa t janm te konn fè anyen, li tonbe voye moute, li tonbe voye. Franchman pou l ka parèt pi klas, pi byen. Sa n ap ki egzanp n ap gad ti bay timoun k ap gad feyton nou yo? Hein? Zen pou y al fè zen? Ki egzanp n ap bay timoun mè k ap gad feyton? Nou panse yon timoun ki lekòl kay mè lè l ap gad feyton nou, paran l ap vle? L ap di non. Medam sa yo se yon ekip machann zen. Moun serye di sa yo pa gade nou ankò, nou fè twòp zen, nou raz. Dèfwa se pa fòt nou, dèfwa se menm nou menm nan ankò ki gon ti pwoblèm ansanm avèk sa, nou vini, nou pran nou pote sou rezo sosyo. M pa konn nan zen avèk Fedna. Mwen avèk Fedna se de sent nou ye. Nou pa konn nan diskisyon. M pa konn nan diskisyon avèk Anabelle. M pa konn nan diskisyon ansanm avèk Jina. M pa konn nan diskisyon avèk lòt. Nou janm tande Fedna, mwen menm, Jina, Milova, Anabelle nan zen sou rezo. O yo, entèl pa byen entèl, entèl pa byen entèl. Yes, Lion jis fè yon blag, li di yo atis konsa w peye yon lion. M di a m peye selon sa ki rantre. Kounye a lòt la di, lòt la fè pòs sou Facebook, epi tout moun kòmanse pran l, kòmanse fè videyo. Èske sa l di a nou konnen se verite l ye? Oh! Wi e se vre wi Angeline. Sa kòmantè ki raz yo pa gade m. W ap toujou jwenn sa. Men pwoblèm ki gen pwoblèm ki genyen an, se ke se moun nan pale sa l pa konnen. Ou wè mwen menm, m te bay tout sanfwa m. Nan sinema, m pa t al lekòl. M fini lekòl, m aprann yon bagay pwofesyonèl, epi m di ban m bay tout mwen menm nan sinema. Jan m vin wè bagay la ap regle la, m chache chemen inivèsite m, paske m pa konn demen, m pa konn sa k ka pase. M di bon, m pral bay 50 50. Lè, si yon bagay ta pase sou YouTube, m fokis sou inivèsite m, epi m fini lekòl, m al regle sa ki enpòtan pou mwen. Paske m vin wè, kòmsi nou raz, nou raz, nou tout nèt, kit mwen menm, kit lòt, kit tanto, kit lòt, nou raz. De moun ki konn renmen konn nan pwoblèm. Lang ak dan konn mòde. Pa gen de moun ki byen ki pa konn nan diskisyon. Men sa rete antre nou. Moun rezo sosyo pa bezwen konnen. Lè m t ap konkli pou feyton an. Kiyès ki te konnen? Èske gen, èske m te moute fè yon live pou m te di bon, e n ap konkli, m ap jwe pou li, l ap jwe pou mwen, e, èske m te konkli sa? M te moute sou rezo sosyo? Non. Nou renmen, nou renmen aplodi sa k pa bon twòp. Nou renmen medyokrite twòp. Nou renmen detwi pwòp san nou twòp. Fòk nou sispann avèk sa. M wè m di, wè m di sa. Pyès moun, wè, se dènye live m fè. Ban m lapè m, ban m lapè m. Ok? Ban m lapè m. Medya yo, sispann fè, sispann pale sa nou pa konnen. Nou wè yon bagay, nou pa konn pye l, nou pa konn tèt li, mande m eksplikasyon. Mwen m ap ba nou. Yes, se paske yo wè, men pwoblèm yo. Se paske yo wè bagay ex mennaj Fedna se mennaj mwen, li pa retire anyen sou mwen avèk Fedna, yo wè m poste video Lion lakay mwen tou sa, yo vini a yon bagay. Yo vini a yon bagay pou yo, gon Sarafina Jean sou Facebook, kòm mwen bloke l mwen menm tout sa, tout sa l poste pa bagay, se lè yo poste yo m wè yo. Donk, On sèl bagay m ap di moun sa, son moun, swa l gon moun nan mitan nou, oswa l son moun ki nan mitan nou. Yes, moun sa. Ok? Donk, jan m di nou an, m santi m raz, raz, raz. M parèt raz sou rezo sosyo, m santi m raz lè tout jounen, zen, tout medam MK Agency. Ou pa gon videyo pou tande san pa gen medam MK Agency ladan. Dèfwa se yo menm ki fin fè afè yo. Non sèlman yo fè afè yo, yo mete yo sou rezo sosyo. Nacha Officiel, kòm lè sa t ap pase a ou te la e nòmal pou w pale konsa. M pa gen eksplikasyon pou m ba ou. Dayè m granmoun, m di sa deja, tout sa k pase anndan lakay mwen rete anndan lakay mwen. Li pa gen rezon pou l al monte sou rezo sosyo. Ok? Nou raz. Ok sèl sa map di nou mwen ansanm avèk lion pa gen anyen ok. Yes e Destil m pa fè tounaj lakay mwen ankò m pa fè tounaj lakay mwen ankò m kanpe bagay sa ok merci chérie. Nou raz. Lè w gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, paske m konnen sa p ap fini. M konnen sa p ap fini wi, gen bagay k ap vin toujou. M konnen sa p ap fini. E si e sèlman si nou, nan di entèl kite feyton paske l dis, paske l dat, pou m depale. Si gen lòt, si yo ta. Mwen avèk Lion, nou pa gen anyen. Ok, nou pa gen anyen. Sispann site non m, ann sispann kreye zen ant mwen ansanm avèk Lion, ok? Ann sispann, silvouplè. Sèl sa m t ap di nou. Wè m bezwen tan pou m reflechi, m bezwen tan pou m parèt yon lòt jan sou rezo a. Tout sa k te di sou mwen yo, m te antere yo depi 2020 an. Pa vin kòmanse, silvouplè. Ok? M espere nou tande, m espere fanatik mwen yo konprann, paske gen anpil moun ki p ap konprann. M espere fanatik mwen yo konprann, e fanatik Fedna, fanatik Lion yo konprann. Nou pa gen anyen ditou, ditou. Nou chwazi rete nan silans nou pou nou ka kontwole rezo a, paske nou pa bezwen non nou site tout jounen nan zen. W ap wè nou tout fè silans. M fè silans, Fedna fè silans, Lion fè silans, nou jis rete n ap lage ti feyton nou, nou chak rete pou n ka swiv kòman pou n bagay. Paske nou kòmanse parèt raz. Ok? Nou pa gen anyen. M jistifye sa pou fanatik mwen yo. E medya yo tou lè nou pa konn yon bagay, sispann pale l nenpòt jan, jan, lage l jan nou tande. E pa tout bagay pou nou fè videyo sou li tou. Lion, m nan diskisyon a Lion epi Lion follow mwen sou Instagram, m still toujou follow Lion sou Instagram. Poukisa zen sa menm? Enben si l se yon moun entèl, li gen yon moun nan staff nou an tou. Ok? Donk moun k ap di m rete sou silans mwen yo, mwen rete sou silans mwen pou m pa tan, pou m pa janm tande, m t al kay Milova, Milova te di, Milova te dis, Milova te dat. Non, gen de moun m resevwa yo deyò devan lakay mwen. Wi, bonswa, ou anfòm? Sa w bezwen? Tèl bagay fè tèl bagay. An, m gon moun anndan wi, m on ti jan okipe wi, m ap rele w. Konsa m resevwa yo, jis pou m evite. Paske gen de moun k ap di, gen de moun serye k ap di Milova, m pa kite timoun mwen gade feyton nou ankò. Nou dis nou dat, yo pa fè m byen. Al reli pòs MK te fè a pou w wè kòmsi si e te ou k te nan plas nou, èske sa ta fè w plezi? Al gade live Fedna pou w wè. Gade lòt la, li te wè live Fedna. Sa l te fè l te moute. Nou te jere yon bagay antre nou. Gade mwen m kontinye lage le prix de l'ignorance. Èske n janm wè m moute m fè yon reyaksyon? Non. M pa fè anyen. E gade kòman m pral fè l tou, m ap jis ranplase yon moun. Si fanatik yo gen yon pwoblèm ki pase, m jis ranplase yon moun. Senp kòm bonjou. M pa t oblije vin moute e wi, m di si m dat, m se yon moun ki dwòl, donk paske entèl maledve, sesi sela. Non, tout moun maledve. Ou konnen m te enpòtan pou ou konnen gen de mo ou pa sipoze di m. Ou konnen gen de mo ou pa sipoze di m paske ou konnen m enpòtan pou ou. Ok? Donk nou wè bagay ex Fednaelle la pa mache, nou wè nou toujou close, paske se sa nou bezwen. Si se sa nou bezwen, nou pap jwenn ni. Ok, si se sa nou bezwen, nou pap jwenn ni. Si se yon zen nou bezwen, mwen menm avèk Fednaelle nou ka fache, nou ka fè 1 mwa, nou ka fè 2 mwa, nou ka fè 3 mwa. Nou pap janm tande sa sou rezo sosyo. Jamè. E se si nou fèl deja. M fè gwo diskisyon avèk Fednaelle, Fednaelle fè gwo diskisyon avèk Anabelle, Anabelle fè gwo diskisyon avèm, m fè gwo diskisyon avèk Gina, Anabelle fè gwo diskisyon avèk Christie. Nou janm wè sa yo rive sou rezo sosyo? Men nou menm ti mantalite nou tèlman ba, e depi n parèt, oh wi, entèl te envite m nan feyton, entèl kraze feyton m. Kòman m fè kraze feyton w? Èske w bliye si w te kite se fòt ou manman tou? Ou pa bliye, ou pa sonje sa? Ou pa raple w nan se fòt ou manman. Ou te fin kite feyton m, ou moute live, ou di Milova ap dòmi sou ravèt. Si pat, si gen moun, kòm medya yo, medya yo k ap pale de videyo sa, m ta renmen nou al chache videyo. Videyo Widiana Bourdeau te moute live a lepòk se fòt ou manman, li te fè sou do m, li te di m t ap dòmi sou ravèt, m t ap leve sou ravèt, e se youn nan pawòl ki fè m atenn objektif mwen. Se li k ban m fòs avèk kouraj ki fè m ka la jounen jodi a. Kite m degaje konsyans mwen tande. Ok. Se pou n al gade live sa tou. Lè l te moute, li te live. Li te di m konn ap dòmi sou ravèt, m konn ap leve sou ravèt, m se moun anba, m dis, m dat. Epi l te kite feyton m nan. Nou pa t wè l? Èske nou pa t wè l? Nou pa t wè l? Nou pa t wè live sa? Èske yon jou n te wè Milova moute vin jistifye tèt li, li vin reponn? Non, jamè. Hein? Jamè. Nou tankou ti chyen, nou san santiman, nou san karaktè. On ane fenk chanje. Mwen ke gon ti pawòl anpil ansanm avè w, ou te gentan vin moute live pou te vin denigre m, pou te vin parèt pou pi bon. E poukisa w kite, e poukisa w kite lòt feyton w kite yo? Pouki Kòm sa pa gade m, Sa pa gade m, kòm sa pa gade m, m pa t nan feyton sa, m pa gen rezon pou m vin pale de sa. Men eksplike pèp la. Eksplike pèp la lòt feyton w kite a, poukisa w kite l, li se yon ti inosan k ap chache lavi miyò, ou moute w vin mete w menm jan avè l, ou vin mete w nan menm pozisyon avè l, oh maji, maji, maji poukisa? Maji poukisa? Ou moute w premye fwa w fè yon live, ou moute premye fwa w fè live sou mwen, ou denigre m, ou denigre m, ou denigre m. Ou pale lèd de mwen, Milova konn manje sou ravèt, m dòmi sou ravèt, m pa ret nan bèl kay, m se moun anba, m dis, m dat. Ou denigre m, ou fè m parèt tankou yon ti chyen. M pa janm reponn ou. A plizyè repriz ou mande Maestro Carole pou l fè reyinyon pou m antann, pou m byen avè w. M di non, m pa dakò. M pa nan moun konsa. Poukisa Anabelle pa janm vle byen avè w? Poukisa Anabelle pa janm vle antann ansanm avè w? Eksplike m. Eksplike m poukisa Anabelle pa janm vle antann ansanm avè w kòm ou se yon moun ki bon se Milova k bèt nwa. Eksplike m. Eksplike m. Ou gen pwoblèm ansanm avèk mari w, Anabelle resevwa w de bra ouvè, li ede w. Li ede w, sa w fè? Kisa w te fè? Kisa w te fè? Non. E pa sa non. Non, e pa kesyon male nèt. Al gad, al gad anba live li yo pou wè jan moun yo ap pale. Kòmsi se yon bagay yo konnen. M pa p rive twò lwen non. Men li menm tou fòk li mèyè konprann ke li pa yon sent. Li pa yon sent. Poukisa lè m te resevwa plak YouTube mwen ou te felisite m, te fò malonèt? Poukisa lè m vin byen ansanm avè w gen moun ki ekri m ki di Milova m ka wè w tounen nan tifi sa ou konn manje sa moun pa konn manje? M di non tout pwoblèm an fanm se pou yon lòt. Se yon moun ki te fè m pale ansanm avè w. M p ap rezoud anyen. Wè de wè live sa m fè a, m ap degaje konsyans mwen ladan, m fini. Paske sa fè m mal lè m moute anba live tifi sa pou m wè jan de seri de moun ap pale, yo pale sa yo pa konnen. Yo pale sa yo pa konnen. Ban m di nou yon bagay. Avoka du diable yo, k ap pale, hein? K ap pale, k ap pale sa yo pa konnen yo. Ban m di nou yon bagay, yon aktris, ou konnen lè w se yon aktris, lè w vin nan tounaj, Maestro Kerwill aprann tout moun sa. Telefòn ou sipoze sou silans. Ok Telefòn ou sipoze sou silans. Ou sipoze bouch ou sipoze koud lè kamera sou yon lòt moun. Hein? Ou vin nan tounaj pandan plizyè fwa se p, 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 p. Ou pa yon timoun piti. Poukisa m te, poukisa, poukisa m te nan pawòl ansanm avè w? Paske m di w p, ou gate sèn nan, Adamo fache. Ou rele sou mwen, atèl pwen ou rive ou trete m sa w pa t sipoze trete m. Apre sa pou m di w m ta pral kanpe jwe feyton pou ou. Poukisa w te trete m mo w te trete m nan? Ou pa t konnen m te enpòtan pou ou. Atèl pwen ou antre nan manman m pou m ta kontinye a jwe feyton pou ou. Poukisa? Epi apre sa, sa k pi rèd la, m ret sou silans mwen. M pa janm moute rezo sosyo, m pa janm poste anyen ki mal. Ou moute ou vin fè live, ou fè fanatik ap joure m, ou fè fanatik ap di m betiz san yo pa konnen. Hein? Ou santi w alèz. Ou santi w byen, paske w se yon sent. E si gen lòt moun ki k ap moute, k ap vin di men sa w fè yo, kòman w t ap parèt? Kòman w t ap parèt? Kite mele m ni anba live la, m pa fè, m pa, sa w wè m ap pale, ou wè live m fin fè a, m fin fè l epi that's it. Kèlkeswa moun ki moute ki di sa yo di, sa pa gade m, paske m te wè m pa t janm vle pale de sa. Ki fè m te live la, m te live pou bagay Lyon an, m tèlman enève, m tou rantre nan tout bagay. Hein poukisa w fè sa? On ane fenk kòmanse, Fedna fè on live, li mande lapè, ok ou nan ti diskisyon ansanm avè m, ou di m sa k pa sa, m di w sa k pa sa, chak moun rete nan li, kòm m wè Milova pa reyaji, m pa reyaji tou, m ap gade pou m wè lè l ap ranplase m kòman sa ap fè, m ap fè kout plim pa m, m ka bay pèp yo on manti, m ka di, eh Milova pa gen tan oswa m pral okipe, oswa m dis dat, e nou chanje bagay oswa m vin okipe, epi that's it. Tout bagay fini. Poukisa ou te oblije vin moute? Kisa, kiyès w ap jistifye bay la? Kiyès w ap pot plent pou mwen la? Ou konnen w te bezwen m konsa epi w te antre nan manman m? Manman m se yon sòyèt cheri, manman m se yon machann pate. M genyen l anpil respè. Li pase anpil mizè pou m ka la jodi a, jounen jodi a. Manman m pran fredi nan tèt, li malad nan tèt akoz de mwen. M p ap kite pyès moun fin antre nan manman m apre sa pou m nan kòlèt ou ankò. Jamè! Jamè o gran jamè. On moun pa ka fin antre anndan manman m apre sa mwen m al kanpe devan kamera ap griyen dan ansanm avè w. Jamè! Ou te mèt te lò nan feyton, m ta pito kraze feyton m nan, m pa jwe feyton m nan ankò. E sa fè w jan w wè, jan w wè m gen gwo sanm bagay la, lè m nan diskisyon avèk kèlkeswa moun nan, m jere emosyon m. Ou di m yon bagay ki depase m, m ba w repons. M pa konn nan diskisyon avèk Fedna, m konn antre nan manman l, m pa konn nan diskisyon avèk Anabèl, m pa konn nan diskisyon a Jina, m pa konn fè diskisyon a Mamina. Valè moun nou fè diskisyon ansanm avè yo, nou pa konn jere sa? Ou janm wè sa rive sou rezo sosyo? Ap moute, ap moute, ap fè live, ap vin jistifye tèt ou. Wè mwen menm m pa vin jistifye m devan pyès moun. M mande lapè. Pyès moun, e sa fè w renmen m pa bezwen antann avèk pyès moun nan diskisyon avè yo. M pa bezwen antann, m pa bezwen klan, m pa bezwen baz. Ok? Telefòn mwen, kabann mwen, Daesha se baz mwen deja. Ok? Lè m gen pwoblèm se Fedna m rele, m mande konsèy, m mande èd li. Lè m bezwen prete se Lion m rele, m pa konn rele lòt moun. Ok? Lè konsa lè m nan pwoblèm yo debarase m tou. Ok? Lè m nan pwoblèm yo debarase m tou. Donk m pa konn rele nou, m pa konn mande nou, m pa konn bagay. Ban m lapè m. Fon ti ban m lapè m. Fon ti pa pale de mwen. Fon ti bliye m. Ban m yon brek pou 6 mwa. Ann pran yon brek. Ann ba yon lapè pou yo sispann site non staff MK Agency an pou nou wè kòman sa ka ye pou nou. Nou raz. Nou raz, nou parèt lèd, nou santi di, pasi pala se nou, anlè se nou, atè se nou, sou kote se nou, n ap fè voksal nan fwaye nou, n ap poste sou rezo sosyo, moun ap pale, nou santi nou fyè. Ou pa wè bagay Fedna manke vini m fin jistifye m poste mennaj mwen, mennaj mwen poste m aprè sa nou toulede achive foto nou, nou toulede rete sou silans nou. Fedna rete sou silans li, se sa k moun. E pa moute sou rezo sosyo fè buzz pou rive. Anabelle pa fè buzz li fè 100 mil, Gina pa fè buzz men lap avanse, m pat fè buzz m fè 200 mil. Gad nan pozisyon Fedna ye. E malgre yo wè sinema pran lòt anplè, gen de seri de zye kap fikse sou nou kounya. Se tant yo fè tenten, tant yo moute live, tant yo denigre pwòp san yo. M di nou sa. Kòm m pa kwè n ap moun ki pou ta moute fè live pou mwen an pa lòt ke Fednaelle avèk Lion kounya la, avèk mennaj mwen, avèk Daïsha, se 4 moun sa yo m konnen k nan sen m. Bon m p ap mete Tania, m p ap mete Anabelle, moun sa yo pa konn nan afè moun. Aprè sa m p ap jwenn ankò. M p ap jwenn ankò. Fòk ou moute vin eksplike pèp la de seri de bagay tou. Ok. Aprè sa m pa kwè gen moun sou rezo sosyo, ni moun te byen avè w, ni moun pat byen avè w, pou fanatik ap vin di m antann, antann. M pa gen pou m antann a pyès moun. M pa gen pou m antann a pyès moun. Tout moun ki pa nan lavi m, yo tou pa nan lavi m. Pa gen okenn moun k ap antre nan lavi m ankò. Mwen fini avèk nou. Ok? Ou son moun fou, tèt ou pa byen, tout. Franchman, gen de bagay ki pa regade m, m pa bezwen pale de yo, men Men m son viktim, m viktim ou deja. Sa fè plizyè fwa. M manke pran prizon akoz de ou. Bliye bagay sa yo. Bliye yo. M mèt fon met telefòn nan la pou m eksplike pèp la sa k te pase ant mwen menm ou menm Christoo. Bagay telefòn, ou manke fè m pran prizon, manke fè m peri nan prizon. Bliye. Malgre sa, ou mande m padon, ou mande m zanmi, m pa dakò, m kanpe dan. Lè w vin nan pwoblèm, m asepte pale ansanm avè w. Men si yon bagay pase antre nou, li rete antre nou. Pa gen rezon pou vin moute rezo sosyo, vin pale, vin se, oke pretèks. Oh, se si, se la, se lòt bò, m se se, m se dis, m se dat. Bliye. Bliye si w fè m manke pran prizon, manke pouri nan prizon. Bliye sa tou. Fò n vin eksplike pèp yo sa tou. Antoulèka, avoka di dyab yo, gen de seri de bagay k ap pase nan vi prive nou, nou pa konnen yo. Lè yon moun moute vin parèt figi l sou rezo sosyo a, vin desann yon lòt, fò nou reflechi 100 000 fwa avan nou ajoute sa n ap ajoute a. Ok? Kòm mennaj mwen pa vle m pale, m t ap asime l. Ok? M t ap asime sa m ap fè a, m t ap asime, m t ap eksplike kèk bagay. Kòm ou te ka moute ou vin jistifye tèt ou, vin bay pawòl pa w, m pa nan di, m pa nan, kòman dirèj, ansanm avèk moun e bòz, zen anfas, m pa bezwen anfas, m gon sèl anfas, li pa lòt ke Milova, m pa bezwen anfas, ok? Kòm mennaj mwen pa vle m pale, m t ap kontinye pale, ok? M ap fini l, e sa m ap fè la? M t ap kontinye pale. Ok? M t ap kontinye pale pou m di de seri de bagay, pou bay pèp la rezon ki fè ou te mete m deyò. Lè m t ap choute se fòt ou manman lakay ou, ou te mete m deyò. Se nan lari m t ap fin choute l. Ok? Ou pa raple w sa. Ou pa konn sa k rele kama. Ou bliye? Èske w bliye sa tou? Yes, m raple m de sa m pa t gen kote pou m te jwe. Men dènyèman ou te bezwen choute feyton, ou te vin lakay mwen, m te ouvè pòt lakay mwen gran ouvè ba ou pou te choute. Paske m konn moun, m konn viv a moun, m konn ki, m konn moun avan lajan. Ou bliye tout sa yo. Sa, sa, al moute anba live ou yo, gade tout kòmantè yo pou wè jan y ap denigre m kou kòm ou santi w, kòm ou menm ou se yon moun fou, ou gen dwa pa gen memwa, ou gen dwa pa gen yon avni pou wè lè yon moun vini l ap denigre yon lòt kòman yo santi yo. Hein? Ou bliye sa. Ou bliye m t ap choute se fòt ou manman ou te fin ofri m lakay ou m ap choute se fòt ou manman ladan ou kanpe feyton epi ou mete m deyò lakay ou. Ou di e sou ravèt pou m al fin choute feyton m nan. Se nan lari 83 m te kanpe m te fin choute l. Avèk kay konpa m te fin choute l. Ou bliye sa. E youn nan rezon ki fè m pa t janm vle pale avè w, m fè live m di fanatik yo m pa gen anyen avè l. M te ka moute m te ka live m te ka vin di l tou. Poukisa m pa t vin di l? Poukisa m pa t vin di l? M te ka moute, m te ka fè live, m te ka vin di, men sa w fè, men sa w fè. Poukisa m pa t fè l? E di m poukisa m pa t fè l? Hein? Poukisa m pa t fè l? Ou konn poukisa m pa t fè l? M pa t fè l, paske lè w te fin mete m deyò a, m te toujou gen yon rèv, m te di. E m te di sa tou, lè w te m choute feyton m nan lakay ou ankò, m te ranmase fòs mwen ak kouraj mwen, m te choute l nan m te choute l nan lari. Lè m te fin choute l nan lari, m te di sa. M te leve je m, m te gad syèl la, m te di yon jou ou gen pou choute feyton lakay mwen. Yes, m te di l. E sa fèt. M s on moun. M swiv tout konsèy manman m e m swiv tout pase manman m. Si w wè m s on jèn tifi, pwogram, pisin, lanmè, bal pa fèt pou mwen. M jis rete nan mwen, m gon rèv m vle reyalize. Ok? Hein? Ou pa raple w sa yo tou? Kòman w santi w? Ou pa raple w yo? Yes, lè sa pat gen medya, pat gen pil medya, pat gen Dermi-X TV, pat gen Lovely Love, pat gen Doudoune, pat gen lòt, pat gen lòt, pat gen lòt ki pou te fè, ki pou te fè videyo sou sa. Men raple w, ou te moute, ou te live, ou te di Milova konn dòmi sou ravèt. Men gras a Dye kounya m pap dòmi sou ravèt ankò. Raple w m t ap choute feyton lakay ou, ou te fout mwen deyò, se nan lari m te vin choute l. Kwa pa kounya w te bezwen choute feyton lakay m, lakay mwen m ouvè pòt mwen gran ouvè m ba w pran sèn yo. Paske m konn moun. E kèlkeswa sa m ta gen ansanm avè w, m t ap fè yon fason pou m di moun yo m ranplase w nan le prix de l'ignorance, paske m wè nou pa ka antann nou san respè pou moun, e m se yon moun ki dwòl, m pa asepte moun di m nenpòt bagay. Ou bliye de seri de bagay. E jounen jodi a, si m ka Milova, si m ka sa m ye jodi a, ou pou bokou ladan. Paske w ban m anpil fòs ak kouraj. M al lakay ou, ou fè parenn maryaj ou al depoze, apre sa w live sou YouTube ou di konsa m mande w nèg. Hein? Hein? Lè w fenk konnen Dany renmen ansanm avèk ansanm avèk Fednaelle, Dany se ex mwen. Ou vin lakay mwen, w ap pale de sa, w vin chita sou kanape, w ap pale lakay mwen. Apre sa a 9 è di swa w moute kay Fedna, w al di Fedna konsa, men sa m te di, men sa m te di. Ou bliye sa yo tou? Ou bliye sa yo tou? Pandansetan ou vin moute, ou parèt tankou yon syen. Ou parèt tankou yon syen. Ou parèt tankou yon syen. Hein? Ou parèt tankou yon syen pou vin denigre m. Pran telefòn li al gade nan live pou wè valè moun k ap di m betiz a tèl pwen y ap vin di konsa oh mwen egri, mwen egri. Sa m fè pou sa? Kisa m fè pou sa? Kisa m fè pou sa? Kisa m fè pou sa? M pa t pale de sa. M pa t pale de sa. Pou m te, m pa t janm reponn li non. Non, m pa t janm reponn li. Se pou moun k ap pale de sa anba live lan kounya la wi. M pral koupe live lan wi. Non, se pou lè, se pou de seri de moun k ap pale, k ap denigre, k ap di sesi, Milova sesi, Milova sela, Milova se lòt bò. Èske nou raple nou etap sa lè y ap mande lapè, m kanpe dan? Èske nou raple li se premye moun ki te poste m sou paj li, ki te mande eskiz pou n met tèt nou ansanm? M poste l tou. Se paske m pa t vle, m te gen achiv, m te gen bagay pou m te moute pou m te live. M te gen bagay pou m te moute pou m te live tou. Nou te janm wè m te live pou li? Èske n te janm wè m te fè live pou li? Non. M pa t janm fè live pou li. M pa t janm fè l. Max poste, sesi sela, m fè live, m di wi, mwen a manzè n pa gen anyen, nou toujou antann nou dis nou dat. Nou te wè m janm, nou te wè m janm moute vin denigre yon moun konsa? Hein? Nou te wè m janm moute vin denigre yon moun konsa? Mwen renmen konsa m ye. Chak bagay yon moun fè m, M pran yo m fè yo sèvi leson. Chak imilyasyon m pran, m pran yo m fè yo sèvi leson. Fednaelle se sèl grenn moun ki te ouvè pòt lakay li ban mwen, avèk Anabelle ki te ban m choute feyton. E sa fè w wè menm lè m pap fè feyton lakay mwen, menm lè depi yo bezwen choute m ap toujou ouvè pòt lakay mwen ba yo pou yo choute. Lè yo te moute a 9 è di swa w t al di Fednaelle men sa m di, men sa m di, men sa m di. Fednaelle men sa l te di m, li pa t di m m ap dòmi sou ravèt, li pa t di m pa vin choute lakay li. Fednaelle te di m konsa, Milova, pa gen pwoblèm non, w ap fin choute feyton an lakay mwen apre sa m p ap fè tounaj lakay mwen ankò. Men l p ap di, men l pa t di, sa konpa di? Ok. Men l pa t di m pa fin choute feyton lakay mwen. Antoulèka, Sa ou wè kòm tout moun yo pa vle m fè live la konpa rele konpa di m koupe live lan m ap koupe live lan silvouplè m santi m bouke antouraj mwen pa bon mwen bouke ban m tan m pou m reflechi silvouplè pa site non m nan rezo sosyo ok pa site non m pa site non m nan zen nou ankò sou rezo sosyo mwen yon moun moute li fè live sou mwen toujou kontinye di toujou kontinye di toujou kontinye jije m toujou kontinye pale ok toujou kontinye pale sa nou pa konnen men lè yon moun moute l pale nou pa konn vrè istwa pito n fè humm pou n di banm pa pale pito ok kòm konpa di m bay vag m bay vag e gen de seri de bagay m pa pale pa paske m pa pè non donk m pa konnen si m pap fè yon lòt live ankò paske m konnen gen anpil manti ki ka bay m pa konnen si m pap fè yon lòt live ankò. M ale. Ok. Epi pou afè Lion an, mwen avèk Lion pa gen anyen. Ok. Mwen avèk Lion pa gen anyen. Donk se yon moun ki gen dwa bezwen, ki wè bagay ex mennaj Fedna pa pase, li bezwen mete mwen avèk Fedna nan divizyon, epi l lage yon bagay pou l ka mete mwen, pou l pase konnen Lion se yon moun ki gen gwo san bagay, Lion gen dwa panse se mwen k al di kèk moun bagay epi pou n ka fè zen. Malerezman bagay la poste Lion pa menm pran l pou anyen menm. Ok. M ale.